Li mete tè la. Oh, Kenny! Pa gen konsa menn? Monchè, yon machann ki sot bon sou mwen la, wi, menn. Kouman? Se manman m ki ban m kòb pou m achte yon bèl ti soulye pou m al lekòl lè fini, men sa machann nan pran ban m pou kòb la, wi, menn. Oh! Ou pran glase ji, menn. Ou pran iglou sa nan men moun pou kòb ou? Fòse machann nan fòse m pran traktè sa nan men an, wi, menn. Kòman fòse a, menn? Sa m ap vann ou la, se bon bagay wi, lavi diran wi gason m. Ou wè si w te konnen, ou pa t ap kite m pale non, w t ap tou pran depi anlè. Wi men, m p ap ka achte machann, tankou m wè li p ap bon. Oh li p ap bon, vann, ban m pye w, vin ak pye w pou m wè. Pou m wè. Gade ou wè, mezi pye w, tankou se sou pye w te taye soulye sa menm. Ou wè la? M t ap ba ou 350, ou mèt pran l pou 300 dola. Ou wè soulye sa? M garanti w, nenpòt okazyon an, ou oke! Gradyasyon, antèman, maryaj, lekòl, bon, wi! Degaje w! Men tankou m wè li fon ti long. Oh, li long! Se fòm soulye a menm wi. Kòmsi ou wè fòm soulye k ap mennen yo, se konsa li ye. Yeah, ou konprann wi. Ou wè la, yo te ban m 500 dola pou li wi. Kounye a la, m t ap veye 600. Men kòm bagay yo pa twò bon, m ba ou epi m renmen fòm tèt ou tou. Ou pa konprann? 300? En, 300 dola. Lavi diran. Ou wè sa a la fò nenpòt 10, 11 an, li p ap janm chire. Ah, men ok, ma. Dakò gason m. M pa gen sachè. Wi. En. M pa t menm vle non, men kounye a la, li di m konsa ou se yon bèl ti bay pye m ap chèlbè avè l, kounye a la, m ay koute m. Bèl ti bay pye a ble ou sa menn kounye a pou ay lekòl ak sa? Non monchè, sa pa ka pase konsa. Zanmi davans mwen an menm, pou m kite yon machann bon sou li? Non, tann mwen la. Bagay la pa menm nan sans mwen. Ah, silans menn! Ay moutre machann nan m fè l remèt ou kòb ou kounya. Wi, anba pye bwa la, li t ap vann an ale. Ann ale! Oh! Men kote machann nan t ap vann anba pye bwa wi menn. La machann nan t ap vann? Wi. Kote l? Sa vle di on dje pou on dje la machann nan gentan ale? Talè, ou t achte bagay la lontan? Sa pa menm gen yon bon 15 minit non menn. Enben machann nan pa ka sove monchè. Chache nan tout alantou a la. Mwen m ap fè dèyè a la pou nou jwenn machann nan monchè. Wi monchè, li mèt antre anba tè fò nou jwenn. Wi monchè, tcheke kote w ye a. Ah, m kenbe w. Se pa ou sa k ap vann anba pye mango a? Anhan, sa vle di se ou k vann Kenny bout sèbèdè a, epi ou vin kache la. Pa pale fò kisa Kenny! Non, pa rele, pa rele. Oh, madanm la konn fanm. Pa pale fò. M pa menm konn kot men w soti menm. Pa pale fò kisa? Pa rele Kenny, pa rele Kenny. Ban m di w, eseye konprann mwen, ok? Konprann nan ki bagay? M dakò, ou wè, m konsyan soulye a pa bon vre. Bon ou konsyan epi ou vann li, poukisa ou vann li? Ban m eksplike w, ban m eksplike w sa k fè m fè sa. M gen 6 pitit. Depi maten yo pa manje, e m pa vann anyen menm non. Lè w di m se ou gen 6 pitit, e ou pa vann anyen, sa m ye, papa konbyen m ye nan yo? Ebyen fò w pa konprann sitiyasyon lavi a pa dous chere, sa k fè m fè sa. Ou wè m vann li pou 300 dola. Timoun yo gentan pran 1000 goud pou y al sove lavi yo. Sèlman 500 goud ki ret nan men m. Pa di sa non, pa di w ap jere. Silvouplè, m ap sipriye w an gras, pa di sa. Pa rele fò. Sa vle di ou satisfè tèt ou, ou satisfè pitit ou, li menm menm. Li ka al lekòl ak bout sèpèdè a? Ebyen, ou konnen, se pa fòt m non, se lavi a k fè sa, sitiyasyon lavi pitan m. Pa rele. Ebyen, yon sèl bagay m ka fè pou ou. N ap separe kòb la ren pou ren. Oh! Bon m di w konsa m gentan bay timoun yo 1000 goud pou y al manje. Oh, kisa Kenny? Non, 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 pa rele, pa rele. Ok, 500 goud ki ret nan men, m ap ba w 50 dola nan li. 50 dola? Pa pèmèt ou. Kòman 50 dola? Sa 50 dola pral fè pou mwen? Men m pa gen ankò. 50 50 m di w. Men 500 goud m di w ki ret nan men m wi. Enben ok, ban m tout 500 goud la. M pa ka ba w. Enben. Non, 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 non. M ap pran vre. Ou pa wè manzè? E machann nan? Wi. Wi. Non, m pa wè l. Kèt men. Ou pa wè l tou? M pa wè manzè non men. Damn. Kounya la manzè bon sou mwen la wi men. Men talè ke. Ban m gade ti tenis lan ankò. Men li wi. Hein? Èske sa e pa yon trelè? Li pa trelè mon. Ah, monchè. Ke lè m ap byen gade, m wè se yon bèl ti tenis wi. Oh! Sa gen moun ki bèl ti tenis lan? Ah, monchè. Li pa lèd mon Kenny. Bon, ok. Gade yon bèl ti vè pwa Frans. Yon bèl ti woz sonmon. Sa pa la Kenny fòm ou. Monchè, a ti koulè yo ki enterese m. Fò w gen konsyans pou wè sa se yon ti bis li ye. Li pa ti bis monchè, se pa sa ou ka mennen, nèg. Gad, gad, gad pou bagay la, se yon po bèf, monchè. Fon ti fouye nan pye w mwen. M pral montre w wi. Ok. Men li. Hein? Se kòmsi m t ap benyen anndan yon pisin wi, jan pye an m ap jwe nan li a. Wi, gon ti espas dèyè. Men ou pa bezwen enkyete w pou ti espas la monchè, pase pye w se grandi l ap grandi. Wi men mwen ap al lekòl la avè l. Pa kesyon de bay pye grandi. Hein? Ok, ok, si m pa byen manje, èske m ka met sa pou m al lekòl? Kòman m ap fè leve? Ah, manman w pa t ap kite w san manje monchè. Ah, monchè, ok, imajine w jan timoun lekòl fawouchè. Kounye a la, lè m nan lekòl la ak sa, m ap janm ka soti nan rekreyasyon? Timoun yo pa bay twoup sou mwen? Ah, men gon jan w ka fè monchè. W ap jis pa nan zen soti nan rekreyasyon. W ap ret nan klas la, kite pye w anba ban. Lè sa a, moun p ap pa wè l. Oubyen tou, si w ta vle soti nan rekreyasyon. Gon bagay ou ka fè, w ap mache vit. Oubyen kouri. Lè sa a, moun p ap gen kontwòl w menm. On bèl ti bagay ye, mon. Ou mèt ale avè l.